Nou pral pale avèk Gérald Joseph, ki se papa Obed. Kòman nou ye? Non de Jezi, n ap kenbe. Wi. Ou menm ou se kiyès? Raple nou non w. Mwen se mesye Gérard Joseph. Gérard Joseph. Se pa Gérald, se Gérard. Wi. Gérard Joseph, se sa? Yes. Ok. Donk, m sot pale avèk youn nan avoka ki te asiste w, asiste Obed, antouka nan entèwogatwa l nan dcpj, ki di m ke l te avèk ou vandredi, li te avèk ou samdi. E donk la, w ap pale ak nou. Kote enfòmasyon sa sòti selon ou ke ou ta mouri, ou ta pann tèt ou, ou menm se tande w tande sa tou? E m ap fè yon ti deplase kote m ye a paske m genlè mal pou tande w. Men nan kèl sa m te gentan tande yo, m ap ba ou kèlke presizyon ladan yo. Wi. E wi, sa avoka di w lan se vrè, paske se li menm ki fè dosye nan tout, e li menm ki fè swivi nan tout dosye yo pou mwen. E nan moman ke m te tande koze yo, lè m te tande koze yo, se ki vle di ke m te a la rechèch yon avoka ki te pou akonpanye mwen pou m te mennen Obed nan dcpj. Men vwala ke avoka m te konsilte yo te tèlman, paske mwen m pa t, premyèman m pa te vle ale pou kont mwen. M te vle pou m te gen yon avoka ki te akonpanye mwen epi lè nou rive dcpj pou ba yo te kapab pale, epi pou te gen lòt moun ki te pou temwen tout sa Obed ap di yo. Vwala ke, men avoka m te rankontre yo, yo te tèlman cheran, m pa t kapab abòde yo. Se vle di m te oblije ap fè rechèch wè si m te ka jwenn kèk avoka de dwa de lòm. Ebyen vwala ke sa te vin pran m tan. Se vle di bagay la m te tande l pale de lendi apre lendi swa m te vin konn sa. Se vle di depi madi m te dwe mennen Obed ale pou ta reponn a la kesyon poze pou sa yo. Ok, donk ou menm ou t ap planifye pou te mennen misye dcpj? Kòman? Non, m di ou t ap planifye pou mennen Obed dcpj. Si m pa t pale avèk li. Non, m di ou t ap planifye, ou t ap planifye pou te mennen Obed bay dcpj, se sa? E, an palan de kiyès? De avoka a? Non, non, ou menm, ou menm, paran Obed. Nou t ap planifye pou nou te mennen Obed nan dcpj aprè n fin tande nouvèl la. Non, mwen menm, m ap di w wi, mwen menm m te, lè m fin tande nouvèl la, kounye a m tande se non misye k ap site. Epi, kounye la, m ap regle yon bagay la, pa bezwen vini, pa rive sou mwen, m ap regle yon bagay la, ou mèt ale, ou mèt ale. E, kounye la, lè m pran nouvèl la, e lendi swa, kounye a mwen menm m tande se non Obed k ap repete. Kounye a m di Obed, m pran Obed, m pale a Obed, m di Obed, apa m tande yon pawòl k ap pale, se non w k ap pale, ou kote pa e se timoun yo, pi premyèman m gen 2 pitit fi, se yo menm ki di, o papi, ou pa tande yon nouvèl? M di non. M di m pa tande okenn anyen non, li di eben se yon ti remèd pou m ta ba ou, epi pou avan m di w sa m ap di w la. Epi vwala ke m di eben, e gason m yo, ou mèt di m si se yon moun ki mouri, ou mèt di m sa k genyen an. Se lè a yo rale telefòn yo, epi yo ap montre m men foto, men foto, men foto, men foto, men foto Obed, men foto moun ki mouri, yo di se Obed ki tiye l. Kounye a m pran Obed, m rele Obed, m di Obed, monchè, bagay sa a m wè la, èske w konnen l vre? Èske se yon montay yo fè sou w oubyen èske w konnen l vre? Misye di m non. M di bon, apa yo di ti dam nan se mennaj li, se moun ki te rele nan telefòn eksetera. Kounye a misye di m non, li te byen ak ti dam nan sou Facebook, men li pa t janm pale avè l, li pa t janm konn ekri avè l, bò isit bò lòt bò. M di se vre? M di wi. M di men bagay sa pa ka rete konsa non mwen menm. E podyab, mwen se nèg andeyò m ye. Papa m se kiltivatè, manman m se kiltivatè. Ebyen malgre m vin nan Pòtoprens, yo mete m lekòl, m vin nan Pòtoprens, men sepandan mwen menm, ou konn ki valè mizè m pase avè nou anvan pou m fè w fè filozofi pou w rive nan degre w ye la. Ebyen m fè w aprann bakolodè bagay, ou gen lisans tout bagay, ebyen ou gen mwayen pou w viv nan men w, m pa kwè ou ta va lage kò w nan bagay konsa. Epi m di ebyen bon mwen m pap kenbe sa non, m pral chèche mwayen, m pral mennen w lapolis pou la pou al reponn la pou al reponn kesyon. Epi vwala ke m pati pou m al chèche yon avoka kankou m te di w pou akonpanye m. Men avoka m vin jwenn yo, yo tèlman ap mande m lajan chè, se vle di mwen menm m tou pa kapab abòde yo, kounye a m nan e m pa t gen kòb nan men m tou. M pa gen kòb. M razè, enben nan penpennen ti kòb, penpennen ti kòb, wè si m a jwenn pi piti m mèt yon 500 dola pou m ta demare toujou. Enben madi vin pase, mèkredi vin rive, ebyen Se jis mèkredi aprè midi, m jwenn yon moun ki di konsa ke l ap prete m on 1000 dola pou m demare, pou m demare. Epi vwala ke nan menm mèkredi sa a, nan mèkredi swa, e moun nan ap pote 1000 dola a ban mwen an, li poko menm pote l menm, epi se konsa nèg debake lakay mwen, m wè de nèg debake lakay mwen, yo vini yo pran misye, yo ale avè l. Men mwen de nèg yo m pa konn si se Pyè, si se Jak. Ebyen vwala ke mwen tou, yo desann, kounye a mwen m pa ka di anyen. M pa ka di anyen lè m wè yo debake, yo oblije m. Tout sèl sa m te di yo, m di misye, pitit mwen wi misye, mwen papa misye wi. Epi nèg yo di pè ou pa bezwen okipe w non, e misye nan men nou. Epi vwala ke se konsa m tande, annapre m tande Sen Jozèf. Kounye a lè l vin jou nan jedi maten, e nan, èske se nan jedi maten? Wi, ann vanse, ann vanse, ann vanse. Jou yo pa enpòtan. Ann vanse pou nou ka konnen kisa. Èske se nan jedi maten? M pa, m pa, alò la, pa gen pwoblèm. Ok, ann ale. M pa konn si fè, m pa konn si m fè erè, men gen lè, wè, gen jedi maten. Se te jedi maten. E lè jedi maten, lè m rive Sen Jozèf, vrèman, mwen jwenn misye anndan. Se lè a yo di m se Babekyou ki te pran li, bagay sa yo, e arete l, e fè foto avè l, tout bagay, epi yo mennen l Sen Jozèf. Alò, sa se di yo di m, paske mwen menm, mwen pa lè la, m pa konn Babekyou a si l wouj, m pa konn si l nwè, men m tande non an sèlman. Epi vwala ke lè m rive Sen Jozèf nan jedi maten, epi se lè a m ap aprann e se mesye yo te pran nan ki mennen Sen Jozèf. Kounye a lè nou rive nou pot manje ba li, ebyen kounyela, e annapre, nan vandredi swa, yo di m yo te mennen l swa jedi swa, bon m pa fin byen konprann non, paske tèt mwen tèlman chaje, m pa ka byen sonje jou a egzat. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ann ale. Men kounye a la, yo mennen l DCPJ. Kounye a se lè m pouswiv li, kounye a lè m ale nan ti pòs Sen Jozèf, yo di m yo mennen l ponpye. Kounye a, men se nan radyo m ap tande e di li DCPJ. Kounye a m pa menm pase nan ponpye ankò, m tou monte dwat DCPJ. Lè m rive DCPJ, mwen jwenn li vrèman DCPJ. Kounye a se lè sa, mwen rele avoka a, avoka a vin jwenn mwen epi pwosesis la kòmanse. Men, kòm se kesyon sa ou te premye poze m, e mwen te avèk mèt Woulio, mèt Willo, vandredi. Samdi. Samdi. Èske se pa samdi, samdi, samdi. Wè, samdi. Mwen avèk mèt Willo samdi. Èske se samdi vre? Samdi, dimanch li pa t la. M t avèk mèt Willo samdi, dimanch. Non. M t avèk mèt Willo se 3 jou. M a mèt Willo vandredi. Ok. Ok. La kounye a. M a mèt Willo vandredi, samdi, dimanch. Ok. Premye eleman enfòmasyon an, se ke ou pa mouri, ou la, ou ap viv ki kote? Ou abite ki kote? Se Ri Sen Maten? Mwen, Ki kote ou abite? Se Ri Sen Maten? Mwen menm, m abite Ri di Pèp, anndan koridò prizon fanm, riyèl Aimé Césaire. Riyèl Aimé Césaire, nan ang Ri di Pèp. Pou fin desann, pou fin desann, pou fin kite lakwa, janbe Ri dè Ranpa, w ap jwenn kote Ri di Pèp bout la, epi w ap tou jwenn koridò a la, epi ri k desann nan, se ri, se. Ok. Non, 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 ou pa bezwen ba nou tout detay lan. W ap viv la depi ki lè? Depi konbyen ane? Depi 72, papa m achte yon vye kay an bwa la. Papa m te achte yon vye kay an bwa la, epi mwen menm, m te lekòl, se ladann, se ladann mwen abite, m fè lekòl mwen. Ok. Donk ou se pwofesè lekòl? Lekòl mwen, se ladann tou papa m mouri, kite m ladann li. Epi se ladann mwen rete pou jis kounye. Ah ok, se la ou fè etid ou, se pa pwofesè lekòl. Ok. Non, non, m di se la ou fè etid ou, se la ou al lekòl, men se pa lekòl ou fè, se pa di ou pa pwofesè lekòl. E donk se la ou fè egalman Obed avèk lòt. La m fè klas mwen, la m fè klas mwen. Se la Obed fèt tou. Wè se la Obed, la m jwenn avèk manman Obed, manman Obed se peyizàn mwen ye. Donk nou marye, nou renmen, nou marye, epi la timoun yo kòmanse fèt. M genyen, m fè 7 timoun, youn mouri an mal lanfans, m ret a 6. Èske fanmi an ap sibi menas? An palan de fanmi pa m? Wi, wi. Èske gen moun ki fè nou menas? Pandan mouvman pandan kesyon Obed la. Bon, mwen menm, m pa moun ki chita lakay, paske si m pa pran lari pou m jwenn yon pen pou m manje, m pa, grangou se pou grangou touye m. Paske timoun yo, fòk yo manje. M pa chita lakay, m pa jwenn moun ki fè m menas. M pa ka di sa paske m pa jwenn moun ki rele m, ki di m sesi, ki di m sela. Ok. E ki aktivite, ki aktivite ou fè? Ki aktivite? Talè, bon, ban m fin mande sa. Pa egzanp, 2 mesye ki te vin pran Obed yo, donk yo di nou se chèf zòn nan, èske depi aprè sa yo retounen bò kote nou ankò? Lè yo te fin pran Obed, yo soti avè l, paske mwen menm, e pa lakay pa m prensipalman yo te pran Obed, se te lakay manman Obed, paske Obed te, mwen ak manman Obed nou gen kèk tan, anpil tan, depi nou pa ansanm. Ok. Nou pa ansanm, men lè manman te kite Obed nan men m, se aprè 7 an, 7 mwa ke manman ki mete nan men m. Li te kite nan men m aprè 7 an, 7 mwa, kounye a manman vin mete m nan prizon, bagay fè arete m mete m nan prizon paske m t ap bay Obed de twa kout frèt paske misye te dezòd. Ok. Lè sa, lè se lè sa, pandan li tande m wonfle Obed, m ba l de twa kout frèt, e li menm li vini, li pa menm chache wè m, mande m kisa misye t fè, se pandan m dèyè volan kamyonèt mwen, m ap travay, epi m gade m wè lapolis arete m, e kanpe machin nan, mwen li di m m an eta darestasyon. Lè m mande poukisa, epi se lè a m tande li di madam avanse non. Epi lè madam nan avanse, li di kot manda a. Kounye a lè yo pran manda a, yo lonje manda a ban mwen. Epi lè m gade pi manda, m wè se poutèt pitit mwen m te bay de twa kout frèt. E lè sa a, li fè arete m. Men lè sa a, se te polis sikilasyon ki te pran m. Lè m rive anndan sikilasyon an, sikilasyon di bon, pitit sa menm, ou bat, paske ou ba li de twa kout frèt, epi yo fè arete w pou li, ou pa okipe l, ou pa ba l manje, ou pa al mete l lekòl, ou pa peye kay mete l dòmi. Li se lè a m di chèf la, men si w konprann m pa fè sa yo di a, men madanm nan la, se madanm sa w ap gade la, se li ki manman yo. Mande l si m pa fè, epi mande l tou konbyen ane li genyen l abandone yo nan men m, l ap banboche, l ap pran plezi l avèk jèn gason li kite timoun yo nan men m, mwen m ap pase mizè avèk 6 timoun nan men m. M di mande l. Epi lè sa, lè yo poze l kesyon, li vin chita pale yon pakèt vye pawòl, kounye a chèf la di, ou pa bezwen okipe madanm nan, ni m p ap mete w nan prizon non, m wè se kafeterya yo te mete ki pou arete w. Ebyen mwen yo pa fè polis kafeterya arete w, se polis sikilasyon ki pran w. Men mwen menm m konprann, m konprann, m konprann dosye a. Ou mèt soti deyò pou w kamyonèt monte Kafou Nazon lè w a desann, travèse pon lòt, travèse lali epi y ap montre w kote pakè ye epi w pral jwenn avèk komisè ki te voye manda epi w a esplike l. Kounye a lè m travèse vrèman, bon, komisè a pa, misye, manzè pa janm vini. Kounye a lè m wè l pa vini, m tounen lakay mwen, m al nan penitans mwen. Aprè 8 jou ankò, li tounen fè arete m ankò. Kounye a se polis kafeterya ki te arete m. Enben kounye a, li arete m samdi, m fè dimanch, lendi, madi, se jis madi aprèmidi yo te voye m pakè. Lè m rive pakè, kounyela komisè Sentano, se te li menm ki te tande m. Kounye a se komisè Sentano manzè joure manzè, joure manzè, joure manzè, joure manzè, epi lè fini, li mande m èske m ap dakò pou manzè retounen vin jwenn mwen nan kay la, pou ede m okipe timoun yo. Mwen di non. M di mwen m pap ka, m di komisè m pap ka reponn kesyon sa, paske e pa mwen ki met manzè deyò. Se manzè ki te jije afè m pa bon, li pa ka rete nan kay la avè m. Bon oke, li ranmase bakasyon li, ale kite m ak timoun yo. Mwen m pa ka reponn kesyon sa, men la mande l si li menm li a reponn ou kesyon ke li dezire a. Donk depi lè a nou pa ansanm? Depi lè a, depi lè sa, lè nou soti nan, lè nou soti nan kay komisè a, pakè, kounye a li vin mande m pou m separe timoun yo. Mwen di m p ap separe timoun paske timoun pa ti kabrit, yo pa ti kochon. M pa ka separe timoun. Ou te kite timoun yo nan men m depi 7 an, 7 mwa. Kounye a si w jije pa pou vin fè arete m se pran pou pran yo pran yo, men mwen m pa nan separasyon. Apre sa, ni m pa di w m pa ka okipe pitit mwen. Mwen m konsidere w kòm yon manman mouri. Ou mèt ale fè wout ou, kite m a pitit mwen, m a degaje m pou m fè edikasyon yo, pou m konn kouche yo, pou m konn dòmi yo, pou m konn leve yo, pou m konn soti yo, pou m konn antre yo. M di sa w fè la, sa w ap fè la se yon chemen w ap, yon chemen destriksyon ou prepare pou yo. Lè yo tanmen gran, kounye a lè m a konnen Lè pa m yo va di m yo ay lakay ou, lè pa w yo va di w yo vin lakay mwen, epi poutan mwen ki twòp se nan lanmè yo ay mouri. M di s on chemen destriksyon w ap ouvri pou yo, mwen m p ap dakò sa. Se swa w pran yo, w a veye tou kouche yo, w a veye dòmi yo, w a veye leve yo, w a veye soti yo, w a veye antre yo, oubyen kite yo nan men m, mwen m ap kontinye fè swivi. Menm jan w te kite ti piti yo nan men m apèn yo te fèt ap aprann kanpe, ou te kite de ti marasa yo nan men m, kounye a men w vini jwenn yo ka ouvri nenpòt liv yo li tankou tout filozòf. M di enben, ou wè m pa ret anyen fè, ou wè m ap fè wout. M di enben, kite yo nan men m oubyen pran yo. Epi kounyela a, se konsa ke timoun yo te vin arive nan men li. Enben, li te vin pase m karyè anba tant. Kounye a, la, Leta te vin pran yo, yo te anfème kay ba yo Mayi Gate. Yo sot Mayi Gate kounye a, kay twò chè yo vin pa, paske Leta vin pa anfème kay ankò pou yo, kay twò chè. Kounye a, yo desann tou prè m nan kounyela a, nan ri Sen Maten. Enben, se la yo te rete. Kounye a, pandan yo vin nan ri Sen Maten, kounye a, m vin, timoun yo vin pi prè m. Kounye a, m ap veye sou yo, m ap kontwole yo. Men, kontwole a, lè m gen tan, paske mwen chak maten m leve m soti. E lakay manzè, se la timoun yo ye lakay yo, yo dòmi leve, epi m pa ka kontwole yo a 100 pou 100. Men, nenpòt, depi m la, se vle di ke yo toujou la, anba pye nou lakay mwen, m ap kontwole yo, bagay sa yo, si sa m genyen nou manje, nou pataje, epi bagay konn 10 è diswa yo lakay mwen, se mwen k ap byen ay lakay nou ay dòmi, epi pou n ay lekòl demen maten. Enben, pou jiska nos jours, se konsa bagay yo, jan w tande yo a, se konsa yo ye. Papi, èske w te konnen, èske w te konnen Obed te nan move zafè, oubyen se premye fwa lè bagay sa rive ou konnen pitit ou ap mennen aktivite ki pa dwat? Obed se yon ti nèg m renmen anpil, e si nou ta ap gade l, fò w ta wè pitit sa pa yon pitit yon nonm ta gen pou w pa renmen l. Fò w ta wè se pa yon pitit yon nonm ta gen pou w pa ta renmen l. Se yon nèg ki entèlijan lekòl. Misye pa janm pa fè gwo mwayèn nan lekòl li. Enben, nan, li entèlijan nan tout bagay. Se sa k fè m renmen l. Menm depi misye piti, m reyalize misye gen yon karaktè lakay li ki pa bon. Ki pa bon. Se rezon sa ki fè m te konn ap swiv misye de prè. Paske li mèt manje, li mèt manje vant li plen. Men, depi manje a nan kay la, fò l foure dwèt li ladan l. Depi menm lè manje a pa pou li, fò l foure dwèt li ladan l, menm si nan vyann nan fò l pichkannen l. Epi m te wè sa. Se sa k fè m te vin vle retire sistèm nan lakay misye. E pou sa w te kale l lan? Se pou sa w te bat li an? Wi, wi, m te kale l pou sa. E m te kale l tou pou dezòd, paske lè m vini, m konn jwenn li, m konn rive lakay la. M jwenn de ti marasa yo anndan nan lakou a, epi li menm, li pran lari pou li, m konn rive lakay la, m fè 30 minit, m fè inèdtan, m pa janm wè l. M pa janm wè l, li dezòd. Ou gen dwa vini jwenn li mouche nan do kay la. Ou gen dwa vini jwenn li kote ou pa ta panse li ta ka ye nan lakou a, ou jwenn li la, y ap moute sou do twalèt, y ap moute kap nan do kay. Mwen menm, li te dezòd anpil. Se sa k fè, mwen menm, m te wonfle l. Yon kout frèt m te ba li ki te koupe, ki te blese l nan do. Se pou sa manman te fè m mete m nan prizon. Ok. Men se yon nèg ki trè fyab, se yon nèg ki trè dousman, se yon nèg si l bò kote w ou pap janm wè l nan pil zanmi. Mwen menm m tande bagay sa, se sa k fè m t anvi mouri lè w tande yo di m mouri an, se tèlman m kriye, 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 paske mwen pou mwen m pa panse Obed pa m nan te ka rive nan yon tèl sitiyasyon kriminèl konsa, paske misye pa nèg k ap moutre w plizyè zanmi e misye m toujou ap veye l paske nan zòn nan gen gang, gen vagabon ki k ap tire maten, midi e swa. Mwen menm e m konnen pa gen jèn gason pa alabri. Se sa k fè m toujou ap veye misye, m ap veye misye, m ap pote koudèy sou misye. Men m pa janm ka wè misye gen zanmi. Ki zanmi m wè misye genyen se zanmi danfans li, zanmi ki leve avè l, ki dòmi avè l, ki grandi avè l ansanm. Se sa yo m wè, bon nèg sa yo, m swiv yo. E m wè se pa moun ki nan bagay. Non men tankou 2 mesye sa yo, 2 mesye sa yo ke yo arete a, èske ou te konnen yo kòm zanmi l? Non, m pa konnen yo. Jis kounye pandan m ap pale w la, m pa konnen yo e m pa t janm tande, m pa t janm tande non yo. Men tou senpleman, gen youn ladan yo, gen youn ladan yo, e m konn tande pale de misye paske yo te nan kay Boulos ansanm. Yo t ap travay menm kote. Yo pa t anplwaye kay Boulos, men sa gen youn ladan l, sa w tande k ap rele Michel la. Ou tande k rele Michel la. Li menm, se li k t ap travay kay Boulos. Misye, se li ki entegre e Obed nan fè djòb kay Boulos paske yo genlè te lekòl ansanm. Yo genlè, m pa konn se te yo te lekòl, m pa konn se nan lekòl la yo te ye ansanm non, m pa ka presize sa byen. Men se nan epòk Obed te t ap fè filo e m te konn tande Obed ap pale de misye. E paske lè misye t ap al travay kay Boulos, misye te di, Papi, e m gen yon zanmi mwen e ki fè m e ki fè m ki bon ki ka ban mwen yon ti djòb kay Boulos, ebyen e èske m ka pran l? M di eben, m di monchè fò w gen yon bagay nan men w depi w depi pa egzanp ou jwenn yon nèg ki ka ba w yon ti ba yon ti pase men, enben depi ou depi w wè w ka fè l ale pou wè. Epi kounye a vrèman misye ale kay Boulos. Enben misye vin detanzantan misye ap di a papi m kòmanse ka fè ti bagay wi. Sa misye t ap fè kòm travay konsa kay Boulos la? Padon? Ki travay li t ap fè ou pa konnen? Non, m pa egzakteman konnen ki travay, men genlè, bon, m pa egzakteman konnen, m pa ka reponn ou kesyon sa, paske m pa konnen ki egzakteman ki travay, men genlè se nan domèn bay fè, aprann fè pwodui, bagay sa yo, se sa li t ap aprann paske misye konn fè pwodui. Men se kay Boulos li aprann fè pwodui a. Se kay Boulos li aprann fè pwodui a. E alò, Youn nan de mesye sa yo, e se yo menm, se youn nan yo ki te ki te ki te entegre misye kay Boulos. Ok. Li te toujou nan djòb lan nan moman yo arete l? Èske nan moman yo te arete l la, li te toujou ap travay la? E pandan yo arete nan moman sa oubyen? Wi, wi, wi. Se yon djòb li te kite deja oubyen li te toujou ladan l? Non, misye te kite bagay sa lontan, lontan, lontan sa. E kounye a, kisa l t ap fè kòm aktivite? Kounye la, mwen menm, m pa t vle misye rete de men vid, ke mwen te vle wè si m t ap goumen, wè si m te ka mete misye nan bagay medsin nan, men m pa t kapab. M pa t kapab, oblije se bakolodè m ki fè misye al aprann, peye bakolodè pou li, fè lisans ba li, men pandan n ap pale la, misye gen lisans bakolodè li nan men l. Okontrè, Te gen yon zanmi m ki t aprann bakolodè ansanm avè l, ki te jwenn djòb nan APN. Yo te rele misye pou misye t al travay nan APN. Men, lè misye ale, misye te de men vid. Misye pa t ko, misye pa te ko, cheri m la, m ap regle yon bagay ki serye la, nou p ap ka pale toutou. N ap ale, n ap ale, tande. Oke, cheri. Ebyen, vwala, vwala ke, e, lè misye vin rive, misye pa t ko fè lisans. Kounye a, se lè sa a, m ap kouri, mwen te kouri desann wè si m te ka fè regle zafè lisans lan pou li. Kounye a, lè afè lisans lan vin regle, diplòm li, tout bagay vin nan men l, enben kounye a, lè li kouri rive nan APN nan, bon, li jwenn moun yo te gen bezwen an, yo pran, enben lè yo vin evalye, yo wè yo bezwen lòt moun toujou. La yo chache lòt moun, yo jwenn lòt moun, epi menm li gentan anreta, li pa jwenn anyen. Enben depi lè sa, e misye poko jwenn djòb e jiska nos jours. Men, m konn tande misye konn toujou di bon, li gen kèk zanmi l ki konn nan bakolodè, menm zanmi sa yo nan APN nan, ki t ap travay nan APN nan, li genlè konn fonksyone avè yo pou wè si li te kapab jwenn, si yo te jwenn kèk ti djòb yo te lage nan men l, men li potko travay okenn lòt kote pou bakolodè. Pa egzanp, nou wè youn nan foto l yo, ou ta di se yon medsen. Misye te nan medsin, li te gen yon lòt bagay li ap aprann aprè bakolodè a? Wè, genyen yon tonton ni ki te pran misye an men pou l te fè l, pou l te fè l aprann medsin, men mwen, men se manman n, ou konnen tonton an se frè manman n li ye, se vle di lè yo t ap regle bagay sa, mwen menm, m pa tèlman entèveni ladan l paske. Rezon m pa avèk manman e se pa fanmi pa m k ap regle sa, se vle di ke se manman n avè li menm ki te nan dosye sa. Bon, dosye a genlè pwosesis la te kòmanse men genlè pa t kapab fin acheve. Bon, misye te vin kite sa, genlè tonton an m pa konn sa k te pase antre yo, men m pa konnen tonton an te vin di dosye a p ap ka kontinye li. Bon, vwala ke m menm m pa konnen motif ki te fè sa. Men mwen menm se lè sa a m te vin pran misye an men, kounye a m ale m fè misye aprann bakolodè, epi bagay sa yo, bon, misye vin gen lisans li. E ki dènye fwa ou te pale avèk Obed, li te ansanm avè w avan arestasyon an? Avan arestasyon an, ki dènye fwa m te pale avè l? Lè yo te arete misye a, se te devan m, rete devan m yo te pran l. E lakay ou? E lakay ou yo te vin pran l? Non, yo pa t pran l lakay mwen, yo te pran l kay manman l, men nan moman sa m te la. M te la paske m te soti, m t al regle zafè yon ti kòb pou m te kapab, pou m te kapab leve nan demen maten, pou m te kapab ale nan dcpj avèk misye. Avèk misye. Men lè m vini nan mèkredi swa, lè m vini pou nan demen maten pou m te kapab pati avèk misye nan men nan mèkredi swa lè m fèt, lè m sot lakay, lè m sot nan 2 ti kòb la, m pa t menm ko rive lakay mwen, m pase kay misye. M pase kay manman misye. Epi se pandan m rive kay manman misye m ap pale avèk timoun yo, m mande yo kote manman yo. Yo di manman yo sòti, manman yo poko vini. Epi se pandan m ap kontinye pale ak timoun yo, lè sa e te anviwon 5 è edmi di swa. Epi se konsa mesye yo ouvri pòt la, yo rantre, epi yo pran misye yo ale avè l. Mesye yo. Zanmi ki leve avè l, ki dòmi avè l, ki grandi avè l ansanm. Vi yo. Pou m konn soti, pou m konn antre. M di sa w fè la, sa w ap fè la se yon chemen w ap, yon chemen destriksyon ou prepare pou yo. Lè yo tanmen gran, kounye a lè m a konnen, lè pa m yo va di m y ay lakay ou, lè pa w yo va di w yo vin lakay mwen, epi poutan mwen ki twòp se nan lanmè yo ay mouri. M di se yon chemen destriksyon w ap ouvri pou yo, mwen m p ap dakò sa. Se swa w pran yo, w a veye tou kouche yo, w a veye dòmi yo, w a veye leve yo, w a veye soti yo, w a veye antre yo, oubyen kite yo nan men m, mwen m ap kontinye fè swivi. Menm jan w te kite ti piti yo nan men m apèn yo te fèt ap aprann kanpe, ou te kite de ti marasa yo nan men m, kounye a men w vini jwenn yo ka ouvri nenpòt liv yo li tankou tout filozòf. M di enben, ou wè m pa ret anyen fè, ou wè m ap fè wout. M di enben, kite yo nan men m oubyen pran yo. Epi kounye la se konsa ke timoun yo te vini arive nan men ni, enben, li te vin pase m karyè anba tant, kounye a la leta te vin pran yo, yo te anfème kay ba yo mayi gate, yo sot mayi gate kounye a, kay twò chè yo vin pa, pase leta vin pa anfème kay ankò pou yo, kay twò chè, kounye a yo desann tou prè m nan kounye la nan ri Sen Maten. Enben se la yo te rete, kounye a pandan yo vin nan ri Sen Maten, kounye a m vin timoun yo vin pi prè m, kounye a m ap veye sou yo, m ap kontwole yo. Men, kontwole a, lè m gen tan, paske mwen chak maten m leve m soti. E lakay manzè se la, se la timoun yo ye lakay yo, yo dòmi leve, epi m pa ka kontwole yo a 100 pou 100. Men, nenpòt, depi m la, se vle di ke yo toujou la anba pye nou lakay mwen, m ap kontwole yo, bagay sa yo, si sa m genyen nou manje, nou pataje. Epi bagay konn 10 è di swa yo lakay mwen, se mwen k ap byen ay lakay nou ay dòmi. Epi pou n ay lekòl demen maten. Enben pou jiska no jou se konsa bagay yo, jan w tande yo a se konsa yo ye. Papi, èske w te konnen, èske w te konnen Obed te nan movè zafè oubyen se premye fwa lè bagay sa rive ou konnen pitit ou ap mennen aktivite ki pa dwat? Obed se yon ti nèg m renmen anpil e si nou ta ap gade l fò w ta wè pitit sa pa yon pitit yon nonm ta gen pou w pa renmen l. Fò w ta wè se pa yon pitit yon nonm ta gen pou w pa ta renmen l. Se yon nèg ki entèlijan lekòl. Misye pa janm pa fè gwo mwayèn nan lekòl li. Enben, nan, li entèlijan nan tout bagay. Se sa k fè m renmen l. Menm depi misye piti, m reyalize misye gen yon karaktè lakay li ki pa bon. Ki pa bon. Se rezon sa ki fè m te konn ap swiv misye de prè. Paske li mèt manje, li mèt manje vant li plen. Men, depi manje a nan kay la fò l foure dwèt li ladan l. Depi menm lè manje a pa pou li, fò l foure dwèt li ladan l, menm si nan vyann nan fò l pichkannen l. Epi m te wè sa. Se sa k fè m te vin vle retire sistèm nan lakay misye. E pou sa w te kale l lan? Se pou sa w te bat li an? Wi, wi, m te kale l pou sa. E m te kale l tou pou dezòd paske lè m vini, m konn jwenn li, m konn rive lakay la. M jwenn de ti marasa yo anndan nan lakou a. Epi li menm, li pran lari pou li, m konn rive lakay la, m fè 30 minit, m fè inèdtan, m pa janm wè l. M pa janm wè l, li dezòd. Ou gen dwa vini jwenn li mouche nan do kay la. Ou gen dwa vini jwenn li kote ou pa ta panse li ta ka ye nan lakou a, ou jwenn li la, y ap moute sou do twalèt, y ap moute kap nan do kay. Mwen menm, li te dezòd anpil. Se sa k fè, mwen menm, m te wonfle l. Yon kout frèt m te ba li ki te koupe, ki te blese l nan do. Se pou sa manman te fè mete m nan prizon. Ok. Men se yon nèg ki trè fyab, se yon nèg ki trè dousman, se yon nèg si l bò kote w ou pap janm wè l nan pil zanmi. Mwen menm m tande bagay sa, se sa fè m t anvi mouri lè w tande yo di m m mouri an, se tèlman m kriye, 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 paske mwen, pou mwen m pa panse Obed pa m nan te ka rive nan yon tèl sitiyasyon kriminèl konsa. Paske misye pa nèg k ap montre w li gen zanmi. E misye m toujou ap veye l paske nan zòn nan gen gang, gen vagabon ki k ap tire maten, midi e swa. Mwen menm e m konnen pa gen jèn gason pa alabri. Se sa k fè m toujou ap veye misye, m ap veye misye, m ap pote koudèy sou misye. Men m pa janm ka wè misye gen zanmi. Ki zanmi m wè misye genyen se zanmi danfans li, zanmi ki leve avè l, ki dòmi avè l, ki grandi avè l ansanm. Se sa yo m wè, bon, nèg sa yo, m swiv yo, e m wè se pa moun ki nan bagay. Men tankou 2 mesye sa yo, 2 mesye sa yo ke yo arete a, èske ou te konnen yo kòm zanmi l? Non, m pa konnen yo. Jis kounye pandan m ap pale w la, m pa konnen yo e m pa t janm tande, m pa t janm tande non yo. Men tou senpleman, gen youn ladan yo, gen youn ladan yo, e m konn tande pale de misye paske yo te nan kay Boulos ansanm. Yo t ap travay menm kote. Yo pa t anplwaye kay Boulos, men sa gen youn ladann, sa w tande k ap rele Michel la. Ou tande k rele Michel la, li menm, se li k t ap travay kay Boulos. Misye, se li ki entegre Obed nan fè djòb kay Boulos, paske yo genlè te lekòl ansanm. Yo genlè, m pa konn si yo te lekòl, m pa konn si se nan lekòl la yo te ye ansanm non, m pa ka presize sa byen. Men, se nan epòk Obed te t ap fè filo, e m te konn tande Obed ap pale de misye, paske lè misye t ap al travay kay Boulos, misye te di, Papi, m gen yon zanmi m wi, ki fè m, ki fè m, ki bon, ki k ap ban mwen yon ti djòb kay Boulos, ebyen, èske m ka pran l? M di, eben, m di, monchè, fò w gen yon bagay nan men w depi, pa egzanp, ou jwenn yon nèg ki ka ba w yon ti pase men, enben, depi ou wè w ka fè l, ale pou wè. Epi kounye a, vrèman, misye ale kay Boulos. Enben, misye vin, detanzantan, misye ap di, a papi, m kòmanse ka fè ti bagay wi. Sa misye t ap fè kòm travay konsa, kay Boulos la? Padon? Ki travay li t ap fè, ou pa konnen? Non, m pa egzakteman konnen ki travay, men genlè, bon, m pa egzakteman konnen, m pa ka reponn ou kesyon sa, paske m pa konnen ki egzakteman ki travay, men genlè se nan domèn bay fè, aprann fè pwodui, bay sa yo, se sa li t ap aprann paske misye konn fè pwodui, men se kay Boulos li aprann fè pwodui a. Se kay Boulos li aprann fè pwodui a. E alò, Youn nan de mesye sa yo, e se yo menm, se youn nan yo ki te entegre misye kay Boulos. Ok. Li te toujou nan djòb lan nan moman yo arete l? Èske nan moman yo te arete l la, li te toujou ap travay la? E pandan yo arete nan moman sa oubyen? Wi, wi, wi. Se yon djòb li te kite deja oubyen li te toujou ladan l? Non, misye te kite bagay sa lontan, lontan, lontan sa. E kounye a, kisa l t ap fè kòm aktivite? Kounye la, mwen menm, m pa vle misye rete de men vid, ke mwen te vle wè si m t ap goumen, wè si m te ka mete misye nan bagay medsin nan, men m pa t kapab. M pa t kapab, oblije se bakolodè m ki fè misye al aprann, peye bakolodè pou li, fè lisans ba li, men pandan n ap pale la, misye gen lisans bakolodè li nan men l. Okontrè, te gen yon zanmi m ki t aprann bakolodè ansanm avè l, ki te jwenn djòb nan APN. Yo te rele misye pou misye t al travay nan APN. Men, lè misye ale, misye te de men vid. Misye pa t ko, misye pa te ko, cheri m la, m ap regle yon bagay ki serye la, nou p ap ka pale toutou. N ap ale, n ap ale, tande? Oke, cheri. Ebyen, vwala, vwala ke, e lè misye vin rive, misye pa t ko fè lisans. Kounye a, se lè sa, m ap kouri, mwen te kouri desann wè si m te ka fè regle zafè lisans lan pou li. Kounye a, lè afè lisans lan vin regle, diplòm li, tout bagay vin nan men l, enben, kounye a, lè li kouri rive nan APN nan, bon, li jwenn moun yo te gen bezwen an, yo pran, enben, lè yo vin evalye, yo wè yo bezwen lòt moun toujou. La, yo chache lòt moun, yo jwenn lòt moun, epi menm li gentan anreta, li pa jwenn anyen. Enben, depi lè sa, e misye poko jwenn djòb e jiska nos jours. Men, m konn tande misye konn toujou di bon, li gen kèk zanmi l ki konn nan bakolodè, menm zanmi sa yo nan APN nan, ki t ap travay nan APN nan, genlè konn fonksyone avè yo pou wè si li te kapab jwenn, yo te jwenn kèk ti djòb yo te lage nan men l, men li potko travay okenn lòt kote pou bakolodè. Pa egzanp, nou wè youn nan foto l yo, ou ta di se yon medsen. Misye te nan medsin, li te gen yon lòt bagay li ap aprann aprè bakolodè a? Wè, genyen yon tonton ni ki te, ki te, ki te e pran, pran misye an men pou l te fè l, pou l te fè l aprann medsin, men mwen, men se manman n, ou konnen tonton an se frè manman n li ye, se vle di lè, lè yo t ap regle bagay sa, mwen menm, m pa tèlman, m pa tèlman entèveni ladan l paske rezon m pa avèk manman an e se pa fanmi pa m k ap regle sa, se vle di ke se manman n avè li menm ki te nan dosye sa, bon. Dosye a genlè pwosesis la te kòmanse men genlè pa t kapab fin acheve, bon misye te vin kite sa, genlè tonton an m pa konn sa k te pase antre yo, men m pa konnen tonton an te vin di dosye a p ap ka kontinye li, bon vwala ke m menm m pa konnen, m pa konnen motif ki te fè sa, men mwen menm se lè sa m te vin pran misye an men, kounye a m ale m fè misye aprann bakolodè. Epi bagay sa yo, bon, misye vin gen lisans li. Men ki dènye fwa ou te pale avèk Obed, li te ansanm avè w avan arestasyon an? Avan arestasyon an, ki dènye fwa m te pale avè l? Lè yo te arete misye a, se te devan m, rete devan m yo te pran l. An, e lakay ou? E lakay ou yo te vin pran l? Non, yo pa t pran l lakay mwen, yo te pran l kay manman l, men nan moman sa m te la. M te la paske m te soti, m t al regle zafè yon ti kòb pou m te kapab, pou m te kapab leve nan demen maten, pou m te kapab ale nan, nan, nan dcpj avèk misye. Avèk misye. Men lè m vini nan mèkredi swa, lè m vini e pou nan demen maten, pou m te kapab pati avèk misye nan men nan mèkredi swa, lè m fèt, lè m sot lakay, lè m sot nan dè ti kòb la, m pa t menm ko rive lakay mwen, m pase kay misye. M pase kay manman misye. Epi se pandan m rive kay manman misye, m ap pale avèk, avèk timoun yo, m mande yo kote manman yo. Yo di manman yo sòti, manman yo poko vini. Epi se pandan m ap, m ap kontinye pale ak timoun yo, lè sa e te anviwon 5 è edmi di swa. Epi se konsa mesye yo ouvri pòt la, yo rantre, epi yo pran misye, yo ale avè l. Ok. Se vle di, se, se ki vle di, se nan, se nan, se dènye fwa, e, e, e dènyè fwa sa m pale. M pale avèk misye, paske se devan, e devan m, nèg yo pran misye, yo ale avè l. Ok. E, e kòman, kòman manman, manman li rele? Manman, kòman manman rele? Manman, manman rele e Louisia Estephil. Kòman? Manman rele Louisia Estephil. Louisia Estephil. Ok. Èske sa rive, pa egzanp, ou pa konn wè misye gen zam nan men l? Non. Non, misye pa nèg ki nan bagay sa yo. Misye pa nèg ki nan, misye pa nèg, ni misye, e mwen menm tou, misye konn ki jan de karaktè m gen, misye konn ki moun m ye tou, misye pa t ap, misye, si misye ta ka gen yon bagay konsa, se konnen se nan raje li ta sere, li pa t ap janm ka vin kote, li pa t ap janm ka vin kote m avè l, paske misye konnen mwen m pa nèg ki pli, m pa nan genyen da timoun, paske timoun nan lavi di w se pran depi nan nan tete manman pran bonè, pran bonè, mwen menm se sa k fè m anvi mouri, lè w tande yo, e paran m konnen m ka mouri vre, paske nou menm nou pa leve nan bagay konsa, paran m konnen nou ka m ka mouri vre, paske yo konnen ki karaktè m gen, yo konn ki moun mwen ye. E pou arestasyon l Pòdepè a? Ki trennen anpil avèk karaktè pou m leve pitit mwen. Kisa w te konnen de. Wi. Kisa w te konnen de arestasyon l Pòdepè a? Paske li esplike yo te arete l Pòdepè. Ou gen detay sou sa? M pa tande non. Wi, wi. Misye di ke, anfèt, Kiki di ke yo te arete l Pòdepè. Èske w te okouran de poukisa? Wi, m te okouran de sa. M te okouran de sa, okontrè, m di sa nan videyo. Ok. Poukisa yo te arete misye? Bon, monchè, mwen menm, pandan se tan m ap pale avè w la, m ap di w, m ap di w kòman bagay la te ye. Se te yon lajan manman an te genyen, li pran kòb la, li di l pral nan fè pwodui. Ok, alò sa a, se sa, bon, se sa ke manman an te di m. E avèk yon grann sè l. Paske, ou konnen se kay manman an li dòmi. Enben, li pran kòb la, li pral nan fè pwodui. Enben, m tande li aprann al fè pwodui. Ebyen avè menm eleman sa a ou tande k rele Michel la, enben ki te mete l kay Boulos la. Ebyen se nan epòk sa yo m ap konnen misye fè pwodui li menm avèk Michel la, yo ale lòt bò a, yo di yo ale lòt bò a, yo ale e Pòdepè, enben se lè yo rive Pòdepè, ebyen gen lè twò ta te bare yo, paske mwen m pa fin man konn dosye a byen, men sa m tande a se li m ap di. Ebyen m tande yo ale nan vann pwodui e lòt bò a, e lè yo rive lòt bò a twò ta bare yo, ebyen pandan yo ap tann machin oubyen moto pou yo ale kote yo prale a, epi gen lè twò ta e dòmi pran yo kote yo te ye a, epi lapolis gen lè t ap fè entèvansyon, li jwenn yo nan eta yo, y ay pran yo, y ay lage yo nan komisarya. Alò, se lè sa, se avoka ki te t ap fè swivi nan prizon an, epi ki rele, ki rele nou, pa ki rele manman pa bò isit, fè konnen se nan prizon e Pòdepè. Epi vwala ke kounye a, manman an pa menm konsilte menm lè l ale a, enben se tande m tande manman ale Pòdepè, ale fè swivi. Enben se konsa manman an soti Pòdepè avèk misye, li antre isit avèk misye. Men mwen menm, m pa t ale nan dosye a, m pa konn pye l, m pa konn tèt li. Ok. Kòm jèn gason, donk Obed kapab gen mennaj. Èske sa rive, pa egzanp, èske ou rekonèt Evelyne Sincère? Èske l konn vin lakay ou, lakay manman ou, lakay ou? Non, mwen menm, mwen menm, m pa, bon, mwen m pa nèg ki janm chita lakay. Mwen m pa nèg chita lakay, se mwen sèl Bondye fè ki lakay mwen, se la m dòmi, m leve chak jou, konsekitivman, kou m leve nan maten, m oblije pati, m pran lari, m al nan aktivite m, pou m wè si m a jwenn ti manje pou m manje, pou m bay timoun yo ti kal ladan l. E ke mwen menm, m pa konnen. Bon, misye pa janm di m si l gen mennaj. E m pale avèk ti sè, avèk ti sè l, m pale avèk grann sè l, yo di m non, misye pa janm prezante mennaj ba yo. E poutan, e poutan, e poutan, mwen menm misye, mwen menm, m pa konn kesyone misye mande si l gen mennaj, men grann sè misye, lè l gen mennaj, li fè m konnen l gen mennaj. Gran frè misye, gran frè misye, lè l gen mennaj, li di m li gen mennaj. E mwen genyen yon lòt grann sè l ki marye. Se yo twa m genyen ki fèt avan misye. Yon premye, premye a se yon gason, li marye. E li toujou di m tout afè l. E li genyen dezyèm pitit mwen se yon grann sè, se yon sè l ye, se yon fi l ye, se grann sè misye. Aktyèlman la, li nan dènye ane enfimyè. E vwala ke li gen mennaj, li di m. Li di m. Li genyen yon lòt grann sè l ankò ki marye tou. E li menm, lè yo te nan renmen, m te konnen jiskaske yo vin marye. Dakò. Ok. E sèl misye, e sèl misye li menm, ki pa janm di w si l gen mennaj. Ki pa janm met moun an konesans ke li gen mennaj. Dakò. Sèl misye. Dakò, dakò. N ap pral fini avèk ti pale n ap fè maten an, Gérard Joseph. E gon sitwayen ki di m ke nan yon premye deklarasyon ou te fè, ou te di ke si se Obed ki fè krim nan tout bon, w ap dakò yo tiye l devan w. Wè, mwen menm, se sa m te di. E non sèlman m te di l, m ap toujou di l ankò. Non sèlman m te di l, m ap toujou di l ankò. Paske tande byen, ou menm m pa konnen kiyès k ap poze m kesyon an. Men m konnen menm lè w pa ta, menm lè w pa ta ko gen madanm, men on jou fò w gen madanm, on jou fò w gen pitit. Leve on timoun nan Pòtoprens pou l vin fè filozofi l nan Pòtoprens, pou l leve l la a nan Pòtoprens, pou l leve, pou l grandi, pou l fè filozofi l, pou men pou bay, pou chache, pou moute, pou desann, pou chache pwofesyon ba li, se pa bagay piti l ye, e pa jwèt. Enben, pou w gade, pou w wè, on papa jwenn mwayen pou y ap fè sakrifis. Gen de nèg ki nan vòlò, nan malvèsasyon nan Pòtoprens, k ap pran lajan mal, ki jwenn lajan sesi sela pou l ka okipe pitit li, se wè l wè lajan ap fèt, li pa, li pa, li pa, li pase pou li. Pitit fi m n ap kenbe. Fè yon ti ekato, n ap fè yon, m ap fè yon ti pale la, epi talè n a pale, tande cheri a. Ok, w mèt fè yon ti ekato. Kounye la a, pou w wè, pou w wè timoun sa a rive nan laj sa a, pou w gade pou w wè, pou pitit pa w, se pitit pa w k ap se non pitit pa w k ap site nan yon bagay konsa, di se li k tiye l. Se li k tiye l. E mizè papa sa pase pou l fè pitit sa rive nan laj sa, ou menm se menm pa w menm, ou menm papa ki tande non pitit w ap site nan yon bagay konsa, se menm mizè sa nou toulède papa nou pase pou nou fè timoun yo rive nan laj sa. Jèn jan, di m byen si w ta nan plas mwen, lè w ap panse a timoun sa ki mouri, ki rive nan degre sa nan lekòl ki mouri an, pou yo di se pitit pa w ki tiye l, epi ou menm pou w ap panse avè mizè pa w, mizè pa w ou menm ou pase pou w fè pitit pa w la rive nan degre l rive a tou, epi pou yo tande se pitit pa w k al tiye yon lòt pitit yon lòt malere konsa. Alò, di m byen sa m di an, si m mal di l, Menm lè nou kapab jije m mal pou sa m di a, men di m si nou menm nou ta nan plas mwen, nan moman ke nou tande bagay sa, ki emosyon pa t ap fè nou, pa t ap fè nou di l. E mwen menm jis kounye, jis kounye pandan m ap di w sa la, mwen menm, si nou ta prezante l devan m, nou ta di, nou ta prezante l devan m, monchè mwen m pa kache di nou mwen menm, ke nou t ap mete m nan plas li, mwen menm, se si m pa ta. Se si m pa ta jwenn fe vè pou m pa ta tiye l. Men mwen menm, m t ap vanje, m t ap tiye l la devan je nou tout, epi pou vanje ti pitit la k mouri a. Ok, n ap kite lajistis mete l on kote pou l kapab purje pèn li. On ti mo pou fanmi Evelyne Sincère avan nou fini. Monchè, kòm mwen pa konnen papa Evelyne Sincère, kòm mwen pa konnen papa Evelyne Sincère, men m ap di w byen, papa Evelyne Sincère, m pa gen mo pou m ta ba ou. Men se yon sèl. Anba pye nou lakay mwen, m ap kontwole yo, bagay sa yo, si sa m genyen nou manje, nou pataje, epi bagay konn dizè di swa yo lakay mwen, se mwen k ap byen bay lakay nou al dòmi, epi pou n al lekòl demen maten. Enben pou jiska nos jours se konsa bagay yo, jan w tande yo a se konsa yo ye. Papi, èske w te konnen, èske w te konnen Obed te nan movèz afè oubyen se premye fwa lè bagay sa rive ou konnen pitit ou ap mennen aktivite ki pa dwat? Obed se yon ti nèg m renmen anpil e si nou ta ap gade l fò w ta wè pitit sa pa yon pitit yon nonm ta gen pou w pa renmen l. Fò w ta wè se pa yon pitit yon nonm ta gen pou w pa ta renmen l. Se yon nèg ki entèlijan lekòl. Misye pa janm pa fè gwo mwayèn nan lekòl li. Enben, nan, li entèlijan nan tout bagay. Se sa k fè m renmen l. Menm depi misye piti, m reyalize misye gen yon karaktè lakay li ki pa bon. Ki pa bon. Se rezon sa ki fè m te konn ap swiv misye de prè. Paske li mèt manje, li mèt manje vant li plen. Men, depi manje a nan kay la, fò li foure dwèt li ladan l. Depi menm lè manje a pa pou li, fò l foure dwèt li ladan l, menm si nan vyann nan fò li pichkannen l. Epi m te wè sa. Se sa k fè m te vin vle retire sistèm nan lakay misye. E pou sa w te kale l lan? Se pou sa w te bat li an? Wi, wi, m te kale l pou sa. E m te kale l tou pou dezòd, paske lè m vini, m konn jwenn li, m konn rive lakay la. M jwenn de ti marasa yo anndan nan lakou a, epi li menm, li pran lari pou li, m konn rive lakay la, m fè 30 minit, m fè inèdtan, m pa janm wè l. M pa janm wè l, li dezòd. Ou gen dwa vini jwenn li mouche nan do kay la. Ou gen dwa vini jwenn li kote ou pa ta panse li ta ka ye nan lakou a, ou jwenn li la, y ap moute sou do twalèt, y ap moute kap nan do kay. Mwen menm, li te dezòd anpil. Se sa k fè, mwen menm, m te wonfle l. On kout frèt m te ba li ki te koupe, ki te blese l nan do. Se pou sa manman te fè m mete m nan prizon. Ok. Men se yon nèg ki trè fyab, se yon nèg ki trè dousman, se yon nèg si l bò kote w pap janm wè l nan pil zanmi. Mwen menm m tande bagay sa, se sa fè m t anvi mouri lè w tande yo di m mouri an, se tèlman m kriye, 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 paske mwen pou mwen m pa panse Obed pa m nan te ka rive nan yon tèl sitiyasyon kriminèl konsa, paske misye pa nèg k ap montre w li gen zanmi e misye m toujou ap veye l paske nan zòn nan gen gang, gen vakabon ki k ap tire maten, midi e swa. Mwen menm e m konnen pa gen jèn gason pa alabri. Se sa k fè m toujou ap veye misye, m ap veye misye, m ap pote koudèy sou misye. Men m pa janm ka wè misye gen zanmi. Ki zanmi m wè misye genyen se zanmi danfans li, zanmi ki leve avè l, ki dòmi avè l, ki grandi avè l ansanm. Se sa yo m wè, bon nèg sa yo, m swiv yo. E m wè se pa moun ki nan bagay. Men tankou 2 mesye sa yo, 2 mesye sa yo ke yo arete a, èske ou te konnen yo kòm zanmi l? Non, m pa konnen yo. Jis kounye pandan m ap pale w la, m pa konnen yo e m pa t janm tande, m pa t janm tande non yo. Men tou senpleman, gen youn ladan yo, gen youn ladan yo, e m konn tande pale de misye paske yo te nan kay Boulos ansanm. Yo t ap travay menm kote. Yo pa t anplwaye kay Boulos, men sa gen youn ladan sa w tande k ap rele Michel la. Ou tande k rele Michel la. Li menm, se li k t ap travay kay Boulos. Misye, se li ki entegre Obed nan fè djòb kay Boulos paske yo genlè te lekòl ansanm. Yo genlè, m pa konn si te yo te lekòl, m pa konn si se nan lekòl la yo te ye ansanm non, m pa ka presize sa byen. Men, se nan epòk Obed te t ap fè filo, m te konn tande Obed ap pale de misye. Paske lè misye t ap al travay kay Boulos, misye te di, Papi, m gen yon zanmi m wi, ki fè m, ki fè m, ki bon, ki ka ban mwen yon ti djòb kay Boulos, ebyen, èske m ka pran l? M di, eben, m di, monchè, fò w gen yon bagay nan men w. Depi yo, depi pa egzanp, ou jwenn yon nèg ki ka ba w yon ti, ba w yon ti pase men, enben, depi ou wè w ka fè l, ale pou wè. Epi kounye a, vrèman, misye ale kay Boulos. Enben, misye vin, detanzantan, misye ap di, a papi, m kòmanse ka fè ti bagay wi. Sa misye t ap fè kòm travay konsa, kay Boulos la? Padon? Ki travay li t ap fè, ou pa konnen? Non, m pa egzakteman konnen ki travay, men genlè, bon, m pa egzakteman konnen, m pa ka reponn ou kesyon sa, paske m pa konnen ki egzakteman ki travay, men genlè se nan domèn bay fè, aprann fè pwodui, bagay sa yo, se sa li t ap aprann paske misye konn fè pwodui, men se kay Boulos li aprann fè pwodui a. Se kay Boulos li aprann fè pwodui a. E alò, Youn nan de mesye sa yo, e se yo menm, se youn nan yo ki te entegre misye kay Boulos. Ok. Li te toujou nan djòb lan nan moman yo arete l? Èske nan moman yo te arete l la, li te toujou ap travay la? E pandan yo arete nan moman sa, wi. Wi, wi, wi. Se yon djòb li te kite deja oubyen li te toujou ladan l? Non, misye te kite bagay sa lontan, lontan, lontan sa. E kounye a, kisa l t ap fè kòm aktivite? Kounye la, mwen menm, m pa t vle misye rete de men vid, ke mwen te vle wè si m t ap goumen, wè si m te ka mete misye nan bagay medsin nan, men m pa t kapab. M pa t kapab, oblije se bakolodè m te fè misye al aprann, peye bakolodè pou li, fè lisans ba li, men pandan n ap pale la, misye gen lisans bakolodè li nan men l. Okontrè, te gen yon zanmi m ki te aprann bakolodè ansanm avè l, ki te jwenn djòb nan APN. Yo te rele misye pou misye t al travay nan APN. Men, lè misye ale, misye te de men vid. Misye pa t ko, misye pa te ko, cheri m la, m ap regle yon bagay ki serye la, nou p ap ka pale toutou. N a pale, n a pale, tande? Oke, cheri. Ebyen, vwala, vwala ke, e, lè misye vin rive, misye pa t ko fè lisans. Kounye a, se lè sa a, m ap kouri, mwen te kouri desann wè si m te ka fè regle zafè lisans lan pou li. Kounye a, lè afè lisans lan vin regle, diplòm li, tout bagay vin nan men l. Enben, kounye a, lè li kouri rive nan APN nan, bon, li jwenn moun yo te gen bezwen an, yo pran. Enben, lè yo vin evalye, yo wè yo bezwen lòt moun toujou. La, yo chèche lòt moun, yo jwenn lòt moun, epi menm li gentan an reta, li pa jwenn anyen. Enben, depi lè sa, e misye poko jwenn djòb jiska no jou. Men, konn tande, misye konn toujou di, bon, li gen kèk zanmi l ki konn nan bakolodè. Menm zanmi sa yo nan APN nan, ki t ap travay nan APN nan, genlè konn fonksyone avè yo pou wè si li te kapab jwenn, si yo te jwenn kèk ti djòb pou yo te lage nan men l, men li potko travay okenn lòt kote pou bakolodè. Pa egzanp, nou wè youn nan foto l yo, ou ta di se yon medsen. Misye te nan medsin, li te gen yon lòt bagay li ap aprann aprè bakolodè a? Wè, genyen yon tonton ni ki te pran misye an men pou l te fè l aprann medsin, men se manman l, ou konnen tonton an se frè manman l li ye, se vle di lè yo t ap regle bagay sa, mwen menm, m pa tèlman entèveni ladan l paske rezon m pa avèk manman an e se pa fanmi pa m k ap regle sa, se vle di ke se manman l avè li menm ki te nan dosye sa. Bon, dosye a genlè pwosesis la te kòmanse men genlè pa t kapab fin acheve, bon misye te vin kite sa, genlè tonton an m pa konn sa k te pase antre yo, men m pa konnen tonton an te vin di dosye a p ap ka kontinye li, bon vwala ke m menm m pa konnen, m pa konnen motif ki te fè sa. Men mwen menm se lè sa a m te vin pran misye an men, kounye a m ale m fè misye aprann bakolodè, epi bagay sa yo, bon, misye vin gen lisans li. Men ki dènye fwa ou te pale avèk Obed, li te ansanm avè w, avan arestasyon an? Avan arestasyon an, ki dènye fwa m te pale avè l? Lè yo te arete misye a, se te devan m, rete devan m yo te pran l. An, e lakay ou? E lakay ou yo te vin pran l? Non, yo pa t pran l lakay mwen, yo te pran l kay manman l, men nan moman sa m te la. M te la paske m te soti, m t al regle zafè yon ti kòb pou m te kapab pou m te kapab leve nan demen maten, pou m te kapab ale nan dcpj avèk misye. Avèk misye. Men lè m vini nan mèkredi swa, lè m vini pou nan demen maten pou m te kapab pati avèk misye nan men nan mèkredi swa, lè m fèt, lè m sot lakay, lè m sot nan dè ti kòb la, m pa t menm ko rive lakay mwen, m pase kay misye. M pase kay manman misye. Epi se pandan m rive kay manman misye, m ap pale avèk timoun yo, m mande yo kote manman yo. Yo di m manman yo sòti, manman yo poko vini. Epi se pandan m ap kontinye pale ak timoun yo, lè sa e te anviwon 5 è edmi di swa. Epi se konsa mesye yo ouvri pòt la, yo rantre, epi yo pran misye, yo ale avè l. Ok. Ki vle di, se ki vle di, se nan, se nan, se dènye fwa, e dènye fwa sa m pale. M pale avèk misye, paske se devan, e devan m, nèg yo pran misye, yo ale avè l. Ok. E kòman manman li rele? Manman, kòman manman rele? Manman rele Louisia Estephil. Kòman? Manman rele Louisia Estephil. Louisia Estephil. Ok. Èske sa rive, pa egzanp, ou pa konn wè misye gen zam nan men l? Non. Non, misye pa nèg ki nan bagay sa yo. Misye pa nèg ki nan, misye pa nèg, ni misye, e mwen menm tou, misye konn ki jan de karaktè m gen, misye konn ki moun m ye tou, misye pa t ap, misye, si misye ta ka gon bagay konsa, se konnen se nan raje li ta sere, li pa t ap janm ka vin kote, li pa t ap janm ka vin kote m avè l, paske misye konnen mwen m pa nèg li, m pa nan genyen da timoun, paske timoun nan lavi di w se pran depi nan tete manman, pran bonè, pran bonè, mwen menm se sa k fè m anvi mouri, lè w tande yo, e paran m konnen m ka mouri vre, paske nou menm nou pa leve nan bagay konsa. Paran m konnen nou ka m ka mouri vre. Paske yo konnen ki karaktè m gen, yo konn ki moun mwen ye. E pou arestasyon l Pòdepè a? Ki trennen anpil avèk karaktè pou m leve pitit mwen. Kisa w te konnen de Wi. Kisa w te konnen de arestasyon l Pòdepè a? Paske li esplike yo te arete l Pòdepè. Ou gen detay sou sa? M pa tande non. Wi, wi. Misye di ke, anfèt, Kiki di ke yo te arete l Pòdepè. Èske w te okouran de pou kisa? Wi, m te okouran de sa. M te okouran de sa, okontrè, m di sa nan videyo. Ok. Pou kisa yo te arete misye? Bon, monchè, mwen menm, pandan se tan m ap pale avè w la, m ap di w kòman bagay la te ye. Se te yon lajan manman an te genyen, li pran kòb la, li di l pral nan fè pwodui. Ok, alò sa a, se sa, bon, se sa ke manman an te di m. E avèk yon grann sè l. Paske ou konnen se kay manman an li dòmi. Enben, li pran kòb la, li pral nan fè pwodui. Enben, m tande li aprann al fè pwodui, epi avèk menm eleman sa a, ou tande k rele Michel la, enben, ki te mete l kay Boulos la. Ebyen, se nan epòk sa yo m ap konnen. Misye fè pwodui li menm avèk Michel la, yo ale lòt bò a, yo di yo ale lòt bò a, yo ale e Pòdepè, enben se lè yo rive Pòdepè, ebyen, gen lè twò ta te bare yo, paske mwen m pa fin konn dosye a byen, men sa m tande a se li m ap di. Ebyen m tande yo ale nan vann pwodui e lòt bò a, e lè yo rive lòt bò a twò ta bare yo, ebyen pandan yo ap tann machin oubyen moto pou yo ale kote yo prale a, epi gen lè twò ta e dòmi pran yo kote yo te ye a, epi lapolis gen lè t ap fè entèvansyon, li jwenn yo nan eta yo ye a, li pran yo, y al lage yo nan komisarya. Alò se lè sa se avoka ki gen lè t ap fè swivi nan prizon an, epi ki rele, ki rele nou pa ki rele manman pa bò isit fè konnen se nan prizon e Pòdepè. Epi vwala ke kounye a manman an pa menm konsilte menm lè l ale a, enben se tande m tande manman an ale Pòdepè, ale fè swivi. Enben se konsa manman an soti Pòdepè avèk misye, li antre chita avèk misye. Men mwen menm, bon, m pa t ale nan dosye a, m pa konn pye l, m pa konn tèt li. Ok. Kòm jèn gason, donk Obed kapab gen mennaj. Èske sa rive, pa egzanp, èske ou rekonèt Evelyne Sincère? Èske l konn vin lakay ou, lakay manman ou, lakay ou? Non, mwen menm, mwen menm, m pa, bon, mwen m pa nèg ki janm chita lakay. Mwen m pa nèg chita lakay, se mwen sèl Bondye fè ki lakay mwen, se la m dòmi, m leve chak jou, konsekitivman, kou m leve nan maten, m oblije pati, m pran lari, m al nan aktivite m, pou m wè si m a jwenn ti manje pou m manje, pou m bay timoun yo ti kal ladan l. E ke mwen menm m pa konnen. Bon, misye pa janm di m si l gen mennaj. E m pale avèk ti sè, avèk ti sè l, m pale avèk grann sè l, yo di m non, misye pa janm prezante mennaj ba yo. E poutan, e poutan, e poutan, mwen menm misye, mwen menm, m pa konn kesyone misye mande si li gen mennaj, men, grann sè misye, lè li gen mennaj, li fè m konnen li gen mennaj. Gran frè misye, gran frè misye, lè li gen mennaj, li di m li gen mennaj. E mwen genyen yon lòt grann sè l ki marye. Se yo 3 m genyen ki fèt avan misye. Yon premye, premye a se yon gason, li marye. E li toujou di m tout afè l. E li genyen dezyèm pitit mwen se yon grann sè, se yon sè l ye, se yon fi l ye, se grann sè misye. Aktyèlman la, li nan dènye ane enfimyè. E vwala ke li gen mennaj, li di m. Li di m. Li genyen yon lòt grann sè l ankò ki marye tou. E li menm, lè yo te nan renmen, m te konnen jiskaske yo vin marye. Dakò. Ok. E sèl misye, e sèl misye li menm ki pa janm di w si l gen mennaj. Ki pa janm met moun an konesans ke l gen mennaj. Dakò. Sèl misye. Dakò, dakò. N ap pral fini avèk ti pale n ap fè maten an, Gérard Joseph. E gon sitwayen ki di m ke nan yon premye deklarasyon w te fè, ou te di ke si se Obed ki fè krim nan tout bon, w ap dakò yo tiye l devan w. Wè, mwen menm, se sa m te di. E non sèlman m te di l, m ap toujou di l ankò. Non sèlman m te di l, m ap toujou di l ankò. Paske tande byen, ou menm m pa konnen kiyès k ap poze m kesyon an. Men m konnen menm lè w pa ta, menm lè w pa ta ko gen madanm, men on jou fò w gen madanm, on jou fò w gen pitit. Leve on timoun nan Pòtoprens pou li vin fè filozofi l nan Pòtoprens, pou leve l la a nan Pòtoprens, pou li leve, pou li grandi, pou li fè filozofi l, pou men pou bay, pou chache, pou moute, pou desann, pou chache pwofesyon ba li, se pa bagay piti li ye, se pa jwèt. Enben pou w gade pou w wè, on papa jwenn mwayen pou y ap fè sakrifis. Gen de nèg ki nan vòlò, nan malvèsasyon nan Pòtoprens, k ap pran lajan mal, ki jwenn lajan sesi sela pou li ka okipe pitit li, se wè li wè lajan ap fèt, li pa, li pa, li pa, li pase pou li. Pitit fi m nan ap kenbe. Fè yon ti ekate w, n ap fè yon, m ap fè yon ti pale la, epi talè n a pale, tande cheri a. Ok, ou mèt fè yon ti ekate w. Kounye la a, pou w wè, pou w wè timoun sa a rive nan laj sa a, pou w gade pou w wè, pou pitit pa w, se pitit pa w k ap, se non pitit pa w k ap site nan yon bagay konsa, di se li k tiye l. Se li k tiye l. E mizè papa sa pase pou li fè pitit sa rive nan laj sa, ou menm se menm pa w menm, ou menm papa ki tande non pitit w ap site nan yon bagay konsa, se menm mizè sa nou toulède papa nou pase pou nou fè timoun yo rive nan laj sa. Jèn jan, di m byen si w ta nan plas mwen, lè w ap panse a timoun sa ki mouri, ki rive nan degre sa nan lekòl ki mouri an, pou yo di se pitit pa w ki tiye l, epi ou menm pou w ap panse avè mizè pa w, mizè pa w ou menm ou pase pou fè pitit pa w la rive nan degre l rive a tou, epi pou yo tande se pitit pa w k al tiye yon lòt pitit yon lòt malere konsa. Alò, di m byen sa m di an, si m mal di l. Menm lè nou kapab jije m mal pou sa m di a, men di m si nou menm nou ta nan nan plas mwen, nan moman ke nou tande bagay sa, ki emosyon pa t ap fè pa t ap fè nou di l. E mwen menm jis kounye, jis kounye pandan m ap di w sa la, mwen menm si nou ta prezante l devan m, nou ta di nou ta prezante l devan m, monchè mwen m pa kache di nou mwen menm, ke nou t ap mete m nan plas li, mwen menm, se si m pa ta. Se si m pa ta jwenn fevè pou m pa ta tiye l. Men mwen menm, m t ap vanje, m t ap tiye l la devan je nou tout, epi pou m vanje ti pitit la k mouri a. Ok, n ap kite lajistis mete l on kote pou l kapab purje pèn li. On ti mo pou fanmi Evelyne Sincère avan nou fini. Monchè, kòm, kòm mwen pa konnen papa Evelyne Sincère, kòm mwen pa konnen papa Evelyne Sincère, men m ap di w byen, papa Evelyne Sincère, m pa gen mo pou m ta ba ou, men se yon sèl bagay m ap di w pran kouraj. M ap di w pran kouraj, menm jan mwen m ap pran kouraj, ki vle di nou sanse pran menm kou. Si w reflechi byen, w ap wè nou sanse pran menm kou. Ou menm, pa w la, souf li gentan koupe deja. Ki vle di li pa ka leve ankò. Mwen m konsidere pa m nan, menm lè ke souf li poko koupe, mwen m konsidere sa se yon moun mouri li ye tou. Ki vle di mwen menm avè w nou pran menm kou. Nou pase menm mizè. Nou pran, nou pase menm peripesi, nou moute menm mòn, nou desann menm mòn, nou, lapli mouye nou menm jan, solèy brile nou menm jan. Enben, tout sa yo, tout mizè rere sa yo, nou, ni mwen menm, ni ou menm, tout pèdi. Tout pèdi. Mwen menm, gon fado lou ki peze sou mwen, tout fanmi m ap rele m, y ap mande m kote bagay sa soti, paske nan gran, gran, gran zansèt nou yo, nou pa t janm konn tande yon pawòl konsa ap repete. Èske mwen m ap ka mache nan lari? Telefòn m ap sone maten, midi, swa, menm jan telefòn pa w ap sone maten, midi, swa. Nou tout nan menm pèn nan, nou tout nan menm soufrans lan. E kounye a w pral depanse yon lajan pou w fè yon antèman, e ou te gentan pa t gen mwayen deja pou w te bay ti pitit la manje. Se zaboka avèk pen w te konn ap ba li. Mwen se zaboka avèk pen m te konn ap bay pa m nan. Se dlo sikre m te konn ap ba li. Gen pafwa m konn pa menm ka jwenn zaboka a. M konn pa menm ka jwenn dlo sikre a. Se ale yo al lekòl konsa yo tounen. Ti gason m nan konnen sa. Li konnen ki peripesi m pase. Menm jan pa w la te nan lise a, mwen nan lise pa m nan, mwen m pa t ka fè okenn lòt chemen. Se nan lise Desalin, se la l lekòl, nan mitan tout labou santi a, se la l fè lekòl li, se la l grandi, la l fè tout bagay, li fè filozofi l. Ebyen, se konsa travay nou an pase, mizè nou an se konsa li pase. Ou soti pèdan, mwen soti pèdan. Pran kouraj gason, Bondye va jije sa. Ki vle di pran kouraj, nou la nou pa konn ki valè, nou konn ki valè nou pase, nou pa konn ki valè nou rete. Pandan n ap kriye la, nou gen pitit toujou, nou pa konn ki kote ki rès la pral pase, nou pa konn kòman bagay yo pral vini sou nou, nou pa konn kòman yo pral rive sou nou. Men m ap di w pran kouraj, mwen m ap kontinye priye Bondye, m ap kontinye priye Bondye, ou menm kontinye priye Bondye tou. Priye pou mwen, mwen m ap priye pou ou paske nou sou chemen an. Nou pa konn konbyen move kafou nou rete pou nou travèse, men Bondye konnen. Alò, kòm se Bondye voye nou sou tè a, nou konn konbyen nou pase, nou pa konn konbyen nou rete. Jezi te pase menm jan avè nou. Sèvitè Bondye yo, Moyiz, Eli, Elize, Jan Batis, tout nèg sa yo, lè w li Labib, nou jwenn nèg sa yo, gen yo te koupe tèt yo, gen yo te pase yo te pran, mete yo nan platin, genyen se apile yo te apile yo a kout wòch. Enben, nèg sa yo, yo pa t fè anyen, se levanjil yo t ap priye, se pou bon bagay yo te touye yo. Jezi de Nazarèt, kite twòn li kote Papa li vin sou latè. Yo pran li paske li t ap preche yo labòn nouvèl, bagay ki bay lavi. Yo pa t ka konprann ni byen. Yo pran l, yo maltrete l, yo apile l, yo kloure l sou lakwa. Enben, nou menm, nou menm nou sijè pase nan menm chimen sa a. Ebyen gason m, se wè nou wè timoun yo vini, yo pase nan zantray nou. Bondye fè yo pase sou latè. Bondye fè yo pase nan nou menm, yo vin sou latè. Men, nou menm mizè nou pase, se te nou menm ki te ka fè yo vre. Si nou te konn fè moun vre, nou ta ba yo santiman, santiman nou. Nou ta ba yo rega nou. Nou ta ba, nou ta fè yo gen menm langaj avè nou, nou ta fè yo gen menm konpreyansyon avè nou, avè nou. Menm jan nou, nou konnen nou pa dwe fè nenpòt ki zanmi, enben nou ta ba yo menm santiman pou yo pa fè nenpòt ki zanmi. Enben, sa vin montre, nou menm, Bondye fè timoun yo pase bò kote nou, men nou pa fè santiman yo. Alewè, se peche nou ki fè yo rive kote yo rive a. Konsa nou ka di se peche nou, konsa nou ka di se peche, konsa gendwa se peche pa yo tou. Konsa nou gendwa di se peche pa yo, epi konsa gendwa se peche gran zansèt nou yo ki rann k ap fè chemen, ki fè yo rive kote yo rive a. Paske lapawòl de Dye di, papa konn fè yon peche, enben peche a konn rann papa pa fin peye l, enben pitit nou konn peye l rive jiska katriyèm jenerasyon. Konsa tou, papa konn fè sa ki byen tèlman, Bondye konn renmen sa, enben Bondye konn beni papa, li beni pitit papa fè rive, beni pitit pitit jiska rive nan dizyèm jenerasyon. E alò, bagay sa a nou pa konn kote l soti. Nou pa konn kote l soti rive sou nou. Nou pa konn kote l soti rive sou nou menm lè n ap kriye men an nou pa touye tèt nou. Mwen m te vle touye tèt mwen men jwenn anpil moun ki di m non pa fè sa. Paske jij yo fè m konnen Jida te touye tèt li. Se sa k fè li pa jwenn gras devan je Bondye paske li te touye tèt li. Bagay Bondye fè nou pa dwe detwi l. Kayen te touye Abèl, gran frè l, lè papa Bondye ap pale avè l, li reponn Bondye tèlman mal. Bondye di, m pini w, se pou w tounen vakabon. Enben, Kayen, Kayen te tèlman jwenn, li te tèlman jwenn, li te tèlman jwenn, enben, li rive nan wout, li mande Bondye padon, Bondye padone l. Dakò. Enben, yo di m piga m touye tèt pa m. Wi. Enben, ou menm piga w touye tèt pa w tou, tande gason m. An nou kite Bondye fè wout li. Mèsi anpil. An nou kite Bondye. Wi, n ap oblije fini paske lè a rive sou nou. Ou se te moun legliz, ni Obed tou? Ebyen, Pè, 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 pè Joseph. Pè Joseph. Pè Joseph. Pran kouraj, pran kouraj. Remèt koz la nan men Bondye. Mwen m ap pran kouraj tou, m ap remèt koz la nan men Bondye. Bondye va fè wout pou nou. Tande, paske lavi poko, lavi poko fini. Wi, dakò. Li petèt resevwa mesaj lan. E bon, m t ap mande w, èske w se moun legliz? Èske w konn mennen Obed legliz egalman? O, o wi. Obed fèt, Obed fèt, anfèt, anndan legliz. Nan ri Sen Maten, kay pastè Senofwa Prendiyou, se la tout timoun mwen prezante o tanp. Misye toujou al legliz. Li te toujou ap frekante legliz. Bon, pou m byen di w, pandan misye avèk manman, menm lè sa legliz yon legliz twonpa l ye, men misye te toujou al legliz pandan l kay manman. Menm frè l, sè l yo, toujou al legliz. Gen, w ap wè de ti piti, de ti piti dènye yo, yo batize andedan legliz. Wi, nou wè sa nan kèk imaj. Yo batize ba yo pou resevwa batèm dlo andedan legliz. Dakò. Obed te gentan batize? Li te gentan batize? Li gentan batize legliz, Obed? Obed pa t ko batize li menm. Ok, dakò. Dakò. Mèsi, mèsi, Pè Joseph. Li pa t resevwa batèm dlo, men li te prezante o tanp, li te prezante o tanp. Dakò. E tankou nan epòk li te bebe. Dakò. Mèsi anpil, Gérard Joseph. Ann kite Pierre Renel. Boulva sa a, se nou ka batize le boulevard de la conscience. Dakò. Boulevard de la conscience, donk, sa nou ka tire ladan l, e paran k ap tande nou la, nou te fè yon karikati deja nan lèt Tom te ekri ak manman l, te voye bay manman l, e a kèlke jou egzekisyon l lan. M panse moun yo, si yo moute sou YouTube lan, yo ka reli lèt sa a nou te li pou yo. E lè manman, sa nou te remake, nan fwaye yo, òd plis kont òd egal dezòd. Lè papa ap met lòd, manman an bay gran boulva, manman an fache ak papa a poutèt l ap met lòd, ebyen konsekans yo, yo konn dezastrez e yo ka menm debouche sou menm istwa sa a. Se boulva de la konsyans, men ant fanmi Joseph e Sincère, moun ki ta jwe wòl abitraj lan, li ta dwe Leta. On Obed ki fini etid li trè to, ki aprann, epi k ap moute desann pou l jwenn on djòb, moute desann nan APN, moute desann pasi pala, a tèl ansèy, li jwenn avèk lè frè Domerçant, Eval, ki kanalize l nan on ti djòb Kaboulos, sa pa vin kenbe, epi y ap planifye ansanm kòman pou yo ta jwenn on kòb pou yo fè on aktivite. E se lè sa a, lè Domerçant, frè Domerçant yo apwoche l, kiyès menm Evelyne ye? Evelyne di m papa l gen oto ak oubyen moto parts. Enben, si Evelyne gen papa l gen yo sa yo, nou ka fè on kòb a Evelyne. Epi, nan chèche al fè kòb a Evelyne, kèlkeswa fason kòb la te fèt lan, Evelyne t ap toujou la grande victime. Evelyne te nan on sèk, Evelyne te nan on antouraj ke l fè anpil konfyans, anpil kredi, men l pa t konn antouraj la vrèman. E donk se menm jan avèk tout jèn k ap moute sou Facebook, k ap rankontre moun, k ap pran de randevou. M panse boulva de la konsyans sa a maten an, nou dedye l a tout paran yo, an fonksyon de responsablite yo, avèk tout jèn yo, avan ou bay kè w, ou bay de detay avèk on moun, chèche konn moun nan davantaj. Souvan w konn konnen w konn moun nan, men poutan w poko janm konn moun w ap frekante an reyèlman. Temwanyaj Pè Obed lan ki sanble rive sou anpil fanmi ki atravè eksplikasyon pè a sot bay la ta deja konsyantize anpil nan fanmi yo. On pè de fami ki avèk nou an liy ki vle non sèlman pataje eksperyans pa l e pwofite bay konsèy ak tout lòt paran k ap koute maten an. Se si ke w p ap gentan pataje eksperyans ou paske lè a rive sou nou men ou vle bay on konsèy a tout paran k ap koute maten an. Wi, bonjou avèk tout moun k ap tande m la, ok, m salye answit tout, dizon, Bob C epi tout lòt moun ki nan Radyo Karayib, PDG Patrick Moncyr. Donk, mwen menm se youn nan moun, lè Bob C ap pale, espesyalman pou afè fanmi, se de ran dlo k ap koule nan je m, paske mwen nan, prèske se avè m menm dirèkteman l ap pale, paske mwen menm, m te marye a yon dam, nou separe, alò nou pa divòse. Donk se yon bagay kòmsi m ta di, pou tout sa m te, depi nan timoun nan lè m fèt a nos jours, petèt yon moun ki konnen m, ki konn istwa, pou dè rezon sekiritè, m p ap di kiyès mwen ye, men anpil moun konn istwa m, fanmi m, epi moun yo tou y ap viv Jakmèl, m ap viv Pòtoprens, y ap gentan wè egzakteman ki moun. Mwen konseye tout paran. Manman m te gen yon bagay li te konn di m, malerezman aktyèlman la l mouri, li te toujou di w, kriye timoun pa lèd, se kriye granmoun ki lèd. Donk, jan pè a ap pale la, se egzakteman prèske mwen menm. Diferans ki genyen, se ke, gras a Dye, pa m yo poko touye moun, yo pa nan brake moun, yo pa nan fè masisi, men goumen, vagabondaj avèk pran fi san lè yo poko rive nan figi manman an, li tolere l lè yo bò kote l, se lanfè, lè yo bò kot manman an, se paradi. Donk, bagay sa a vrèman touche m, kote ke pandan nenpòt de fwa ane lekòl gaspiye, vin jwenn mwen Pòtoprens, ankadreman m ba yo a pou yo se yon prizon, se rete rete, swa de konsèy a manman, yo jete yo, yo antre pa Jakmèl. Dezyèmman, sa m al travay Jakmèl, mwen genyen, pa egzanp, eskize m, m pa vle twò long paske jounal lan fini. Pandan m al travay Jakmèl, mwen genyen yon laptòp, mwen timoun yo, yo lekòl, yo entelijan, yo ka manevre laptòp. M ba yo laptòp la. Sa trè enpòtan pou tout moun tou tande l. M ba yo l, y al lakay yo avè l. Piske m pa manman, manman chwazi, li pran laptòp la. M pa ni. Piti a menm ki konnen l gon ide de afè prizon timoun, timoun nan gen dwa tou, y al Jakmèl. L ale nan komisarya. Lè l al pote plent, e rete m rete komisarya Jakmèl rele m. Rele yo rele m, yo di m, men èske mwen konèt tèl moun? M di wi m rekonèt li. M di se pitit mwen. Li di men l vin la l di on laptòp ou ba li ou pa manman l epi men laptòp lan. Li arive pran l, manman pran l nan men l, li vin pot plent pou manman al ba l laptòp la paske l konnen m pral fache avè l paske m di èske se ba li l pou l ale enjoy li avè l, pa gade fè dè rechèch. Li trè entelijan. Men, m di nan komisarya, nou pa bezwen al arete manman. Se pitit mwen, on laptòp li ban m, m ta manman m pa avè l. Sa ka rive manman kenbe l, bon, m pa nwi. Se mwen ki te achte l, pa gen pwoblèm. Yo di yo ta pral arete manman an, paske timoun nan gen dwa pou l ka manevre on laptòp, li nan laj 16, 17 an, li kapab, manman pa gen dwa pran l pou l prive timoun nan de libète l tou sa. Menm kote a, epi dam nan tou di mwen, se yon polisyè, li di mwen, gon sèl bagay m ap di w. Si nou pa mete ankadreman ant ou a manman m, si nou pa ansanm pou nou aranje nou pou n jere timoun yo, si w pa kriye pou lanmò, timoun sa ka fè tout vi l nan prizon kote w ap regrèt kòmsi tout efò w ou menm avèk manman. M vin ap raple m ankò, kote ke m sonje yon lè, lè timoun nan kòmanse gen nanm, dife se yon bagay l ap jwe ladan l toutan. M pran dwèt li m kole nan dife a pou l wè kòman sa ye, yon fason pou l pa janm met dwèt li ladan l ankò. E pi gwo zen nan ri manman an te fè avè m. Epi lè manman kòmanse pran dè wonte, men aktyèlman la, l ap rele m pou l di m ke pandan timoun yo gaspiye yon ane lekòl deja, men yo vin gaspiye yon lòt ane lekòl, l ap rele m pou l di m, men timoun yo se fi k ap antre sòti avè yo nan fèmen nan chanm yo. Li pa ka di anyen. Mwen menm lakay mwen, fi a pa ka vin nan baryè a menm. Pou yo se yon prizon. M jwenn li nan baryè, m ap fè l desepsyon e depi m konn paran l pa pote plent. M ap di fè tifi w la kenbe l lakay li. Lekòl menm bagay. Mezanmi pou pawòl m genyen kòm jounal la fini fè sa m fè sèlman m di tout paran depi w aksepte w ap tolere yon timoun paske manman m fè 10 pitit tout kote nou fèt aletranje kòm an Ayiti lwanj agoch adwat pou mòd edikasyon nou e manman m pa t konn a nan fèy malanga si l di a se yon bèt ki mòde l papa m ki te plis avanse a di papa m manman m Fason yo leve nou tout kote se lwanj, lwanj e nou santi jiskaprezan m kay madanm mwen manman m ap bat mwen. M gen pwoblèm se wonfle m, sa di met tèl jan tèl jan pou w pa pou w aji. On moun ki chwazi w ap tolere pitit ou, sa l fè se byen, se sa k lwazi. Gen anpil paran lwazi pou yo pou timoun se kite l fè tout sa l vle. Epi w pral kriye mezanmi. M ta swete yon moun ki Jakmèl, ki konnen trè byen istwa, bon m pa pou malerezman m pa vle nonmen non moun, m pap nonmen non pou avni timoun yo, pou pèsonalite pa m, pa dizon manman an tou, pou evite sètèn choz. On paran, m ap redi l ankò yon dènyè fwa, ki aksèpte yon timoun k ap leve, mwen menm jiskaprezan si paran m te ka vide baton nan do m, pandan ke m a 41 an, vide baton pou rann mwen mache dan ladwati nan sosyete a, m t ap m pa t ap mouri. Mezanmi anfen, m pa gen mo e dlo k ap koule nan je m paske mwen pa byen sot pale a, se kòmsi se egzakteman mwen menm, chans pou mwen. Vwala, wi, sa l ta pral di chans pou li pa l la poko fè krim. Wi, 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 poko rive. Bon, sa nou kapab di nan mesaj ke l bay lan, trè souvan, trop d'amour tue l'amour. Wi. Dèfwa manman an konn panse se an fonksyon de renmen l renmen pitit lan twòp, epi l pa vle fè l sibi koreksyon patènèl lan, epi l konn debouche sou sa k debouche jounen jodi a nan ka Obed lan. Men n ap toujou di yo ke gon vwa pou yo swiv, ki se òdonans, se prensip biblik lan, Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, lorsqu'il sera grand, il ne s'en détournera pas. Yon jounal vrèman spesyal maten an, pour la famille, pour la famille. Yon jounal vrèman spesyal e temwanyaj yo. Nou salye d'une façon particulière Pastè Josué Mathieu, Première Église Baptiste, rue de la Réunion. Frè Pharisien, bonjour, nou kontan nou te ansanm avèk nou. Jij Lucien Georges ki di nou, yon jij enstriksyon nan tribinal, nan pakè de Port-au-Prince, nan palè de jistis, ki di nou ke jounal sa a, li ta sipoze yon jounal evèy de la konsyans imèn, e pou nou wè nan ki eta sosyete a rive, e pou leta tou ta rann li kont lè l ap fè abit yo, èske l pa mal abitre match lan, èske l pa gen responsabilite pa l tou.